pral bay nouvèl sa tou. Ki senatè? Pase, gon pakèt bagay pase a senatè, wi. Ah, sa pa vle bon. Senatè chantè ke yo mande. Oh, senatè Garcia Delva. Opozisyon an mande kisa? E pa opozisyon an. Ah non, opozisyon an. Non, non. Jij denstriksyon an k rive sou li. E pa opozisyon an? Non. E pa vre. Jij denstriksyon an k rive sou li. Yo mande pou yo fè kisa? Pou yo leve kouvèti l? Leve iminite l, wi. Ah, ok. Pou yo mete l disponib. Nan kad dosye bagay yo te site non l deja nan. Bagay kidnaping. Vwala. Wi. Sa n ap fè la? Dayè, m pa t mande w pou te chanje avè m. Ki ti jwèt sa mesye dam sa yo ap fè la? Kas mwen pa bon. Ap eseye pike pa chak moun la. M prete. Wi, senatè. Sa k rive avèk senatè. Yo mande pou leve iminite l. Paske. Mande w si se opozisyon, ou pa reponn mwen. Ou vle nou tou kòmanse nan Telegram nan? Ou pa janm wè se nan Telegram nan n ye la. Ah, men ban m rantre. Men gen jij enstriksyon e Merlan Belabre, e ki se jij enstriksyon tribinal premyè enstans de Port-au-Prince, asiste de grefye Analia Sylvain, enben yo rann òdonans sa a, vu enfòmasyon ki te louvri pou chèf anlèvman, sekestrasyon contre rançon, et meurtre, complicité de meurtre, tentative d'assassinat, complicité de tentative d'assassinat, de vol à main armée, complicité de vol à main armée, assassinat, complicité d'assassinat, association de malfaiteurs, ke yo te mete a chaj de dénommé Noël Gélin, Marie Carline Gay, Rodrigue Jean et Oki Eldira. Enben, e vu odisyon nome Thélusma Marie Lourdes, Michel Sophonie Garçon, Michel Jean Noël, nan sa ki gen pou wè avèk Gracia Delva. Ok. Senatè Gracia Delva. E Nil m sonje m te tande wi, m pa t tande Noël non. E Noël ou ekri? Ou ekri? Wi, Noël, Noël Gélin. Ok. Atandi ke telefòn pòtab Onorab Senatè Gracia Delva retrase nan pwosè vèbal ankèt sou anlèvman swivi de sekestrasyon contre rançon de mesye Jean Noël, Jean Nil Michel, ki te fèt nan dat 14 mas 2019 nan ri Alèt, nan riyèl Alèt, nan Pòtoprens, atandi ke manm kò lejislatif la yo envyolab du jour de prestation de serment jiska ekspirasyon manda yo, atandi ke pa gen okenn manm kò lejislatif la ki kapab pouswiv pandan manda li an matyè kriminèl, koreksyonèl ou de polis pou deli de dwa komen, si se pa avèk otorizasyon chanm ke li ladan l lan, atandi ke, atandi ke chak pouvwa endepandan de de lòt yo nan atribisyon ke yo ap egzèse separeman, atandi ke li, y a lieu pou jij enstriktè la, fò de tout sa ki presede yo pou solisite de Sena a Repiblik la otorizasyon pou kapab rapousuiv pèsonèlman Senatè Gracia Delva. Oui. Pardon. Sa w di? Il y a lieu pour le juge instructeur, fort de ce qui précède, de solliciter du Sénat de la République l'autorisation de poursuivre personnellement le sénateur Garcia Delva, identifié au NIF 004 075 953-1, demeurant à la rue Jessica. Par ces motifs, nous disons et déclarons que le téléphone du sénateur Garcia Delva, identifié au numéro 004 075 953-1, est retracé dans les procès-verbaux d'audition relatifs à l'enquête sur l'enlèvement suivi de séquestration contre rançon du sieur Jean-Nil Michel, survenu en date du 14 mars 2019, mettant en cause le Sénat de la République. Ordonnons la communication et la transmission de cette ordonnance au président du Sénat en vue d'autoriser, s'il y écheit, la poursuite personnelle du sénateur Garcia Delva. Ordonnons la communication de la présente au commissaire du gouvernement de ce ressort en vue de la notifier aux concernés dans le délai légal à telle fin que de droit. Ki dat bagay sa? Ki dat li? M tande yo di 12 desanm nan radyo, m t ap tande fè ti nouvèl. Extrait des minutes du greffier du tribunal de Ba yo dat la. Ah. Magic 9, tout nouvèl san strès sou 100.9. Yo di m senatè a reyaji sou sa, li di li pa t menm tann yo leve kouvèti a menm, l apre li prale. Men sa l di? E sa yo di m li di, m pa tande l a zòrèy mwen non, moun ka fè konfyans ki di m sa la, e ke l deja disponib pou li ale. Mwen m panse bagay sa, m pa t tande yo pale de li ankò, m panse. Ki jij ki sou li, jij Petit Papa, non? Non. Poukisa? Papa Nwèl? M pa t tande byen sa w di a. Non, se pa Papa Nwèl. M mande. Bon, li gen dwa pa tande, paske mwen menm, pa rapò a laj mwen. Ki jij ki sou li? Merlan Belabre. Belabre. Ah, ok. Jij Belabre. Jij Petit Papa, se li menm ki te rale yon bokit dlo byen pwòp la, li netwaye lòt senatè a? Wi, se pa li menm ki sou sa. Enben, ok. Se pa Petit Papa menm ki sou sa. E pa li menm, pa vre? Non, se pa li. Ok. Ah, sa vle di tou lè mwa pa Noël? Non. Ou ko konn sa k pral fèt la? Ou pa konnen. Bon. Ebyen, sa m di w, nou poko konnen. Antouka, se yon enstriksyon. Yon enstriksyon. Entendre. E nou ankò nan yon faz d'instruction. Wi, sa byen. Gen òdonans ki voye al jije devan tribinal ou ki di pa gen okenn chaj. Ou an non-lieu. Ou an non-lieu, voilà. Nou nan yon faz toujou nan enstriksyon an. Le principe de la présomption d'innocence doit prévaloir. Fò nou di sa tou. Wi. Kiyès ki pa di sa la? Non, m di l wi. M di l wi. Pa gen moun ki pa di sa, non? Mwen m di li. Ok. Wi. Men kounye a, e lè nou rive pratikman la, lendi. Wi, lendi. Èske asanble a ap an kondisyon pou li poze jès sa a pou retire liminite a? Ou menm ki pa. Sa depann de ka de figi la. Si se 20 ki rete. Nou ka toujou fè seyans. Si se 10 ki rete. Menm si se 10 ki rete, yo kapab fè yon, yo kapab jwenn yon mekanism pou yo leve iminite l. Konbyen k ap rete menm finalman? La, monchè, m ap ankete sou sa la, pou m konn konbyen k ap rete. Fò m di w ke veritab kote ou kapab ale frape pòt pou konn konbyen k ap rete a, frape tout pòt yo. Sa CEP a di nou sa? Kòman ou fè di CEP a ou menm? Youn pa vle ouvè. Non men, ou si se CEP a k la pou di kisa? Pou sa? Enben kiyès lòt moun? Enben si w si swa fè w repete li, mwen m pa si. Epi moun nan palè nasyonal yo menm, moun nan palè nasyonal yo, pou yo menm se 20 k prale. Pou yo menm, moun nan palè nasyonal yo, touye yo, rache yo e 20 k prale. E 20 k prale. Yo gentan ap voye toya sou yo la. Toya menm? Wi. Mwen mwen kay Kati. Wi, mandan w fini pa vin kriye la. Ou te dwe. Konsa wi, y ap pale avè yo. Ah sa e fawouchè. Oh, se fawouchè. Oh, se enpozan ou, enpozan fè vi ap ou estime l ap anmède w, lè lè a rive pou l pa bay. Se ya. Anmizi rete mwens senatè, se anmizi l pi bon pou prezidan an wi. Se sa yo panse. Paske si ret 20. Bon, Sena a pratikman, menm si palman ap disfonksyonèl, men Sena a ap operasyonèl. Men si ret 10. Bon, pa pou gran choz. Bon, sa, sa, bon. L ap, l ap pi fò ke si l gen 10. Wi. Avèk 20. Wi. Avèk 20. L ap pi fò ke si l gen 10. E bon. Ok. Palè nasyonal se. Tout nouvèl san strès sou 100.9. Se babay. Finalman la a, menm, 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 nan deba sa a kote peyi a bezwen konn sa laverite a ye, oubyen pou yo gen ekleraj de otorite, de enstitisyon konsène a, ki se le Konsèy elektoral ki dirije pa mesye Léopold Berlanger, pa gen eksplikasyon. Wa bo ma bo. Manman nou sa ka pase. Mwen menm kout a. Mwen di sa ka pase atè. M rele, m rele, m rele. Pil travay. Yo snobe w, yo snobe w. Ou pa monte anwo a, ti bèf. Hein? Ou pa monte anwo a. Monte anwo a se pa ou pral regle. E pa depi ou monte anwo a w ap jwenn yo non. Ou pa janm konnen. Non, ou konnen monchè. Oh. Monte anwo a, se pa kòm mwen ta di w sa atè a ou chita la nan Petyonvil la ou just pa oh konseye kòman ou ye? Pa konsa aprè yo gen biwo yo, gen sekretarya eksetera. Yo p ap resevwa moun. Ou pa ka jwenn yo nan telefòn. 9. Se mesye Belanger, se mesye. Oh, ban m ba w lis la. Ban m ba w lis la, ban m ba w lis la. Bernard, se mesye. Nou pral fè apèl? Ban m ba w lis la. Se mesye. Magic 9, tout nouvèl san strès. Léopold Berlanger, prezidan. Mèt Carlos Hercule, vis-prezidan. Madam Frantz Joachim, sekretè jeneral. Pastè Frinel Joseph, li menm li se trezorye. Kenson Polynice li menm li se manb. Ou jwenn Marie Hérold Michel manb. Josette Jean Dorcely li menm li se manb tou. E pwofesè Lucien Jean Bernard li se manb. Epi ou jwenn Jean Simon Saint Hubert ki se manb. Brèf, Konsèy elektoral la, si m konprann byen. 1, 2 3 4 5 6 7 8 9, wi. Si m konprann byen, yo. Byen antandi avèk yon direktè egzekitif ke, a la verite, m pa konnen non l depi Hubert te, Hubert Antoine, Hubert Antoine te demisyone a. Finalman la, nou gen tout pèsonalite sa yo ki nan konsèy elektoral la, ki te fè eleksyon. Se sa? Wi, wi. E a la verite, yo menm genyen yon tranch eleksyon ke yo te fè, ki se yo menm ki te òganize eleksyon sa 2016 pou dènye tyè Sena. Sa pa gen pwoblèm sou li. Eleksyon Patrice Dumont soti ladann nan. Ok? Sa pa gen dout sou li, se 6 an, full. Mentnan, yo te vin konplete eleksyon OPON te fè a. Ok. Yo te vin, paske te gentan gen ki te eli, yo te vin konplete l. Ou konprann? Yo te vin konplete eleksyon sa. Men kot sa yo pa ka eksplike la? Mentnan, sa pa retire anyen pou yo pa ka pa eksplike manda moun sa yo pou ki lè, pou ki lè yo la. Mentnan, lè w ap gade sètifika yo bay tout senatè yo, li pa gen okenn dat konprann la di w manda ap fini ladan l. Ah bon? Yo te gentan konprann. Non. Li pa gen dat. Ah bon, la vle di lenstitisyon konsène, ki se CEP, ki pou ede nou konprann kesyon sa a, m ta ka di gen yon sètèn endepandans ki pa p pou moun, kòmsi m ta di w. An prensip, nou pa t gen dwa ap chèche CEP a. Wi, men non, m dakò avè w wi, chèf la. Nou pa t gen dwa ap chèche l nan ka sa a. Tout bagay isi gen yon espès de grizay. Paske nan ka sa a, CEP a te dwe de pa li menm soti kominike, bay konferans de près pou l di men. Wi, men. Bon. Nou pa t bezwen ap chèche l. Alòske n ap chèche l, nou pa jwenn. Magic 9, tout Se sa reyalite a ye. Tout est gris. Mentnan, yo kite avèk moun, depandamman de pozisyon yo, pou y ap spekile sou dosye a. Depandamman de jan yo wè bagay la. Pa egzanp, lè w pran senatè ki an pòs yo menm, touye yo, rache yo. Men CEP a rele w. Non, sa e senatè Cheramy. Kòm li konnen m nan mikwo, petèt ke m. Anben, reponn li. Wi, wi. Bon, kounye a la, CEP a ta sipoze eksplike bagay sa a pou moun konprann. E pa kite se de moun ki enterese nan kesyon an, ke se senatè yo, ke se egzekitif la, moun nan egzekitif la, jan ti Ben t ap di w la la, ki popcorn yo, yo rale la, y ap manje popcorn epi y ap bwè koka epi y ap tann kilè pou dezyèm lendi rive, il faut une réponse institutionnelle par rapport à ça pour que l'on sache. E la, jan Ben di a la, se pa nou menm ki t ap sipoze ap chache, se de bagay ki te dwe klè. Nou soti de la grisaille et du flou, il faut de la lisibilité. E Greg mande poz la, n ap pran poz la. Au retour, nou pral pale w de prezantasyon yè nan BRH. Allez-y, Ben. Non, presizyon senatè. Allez-y. Presizyon senatè Cheramy ap pote pou nou la, li soulinye ke nan sètifika CEP a ba li a, yo mete ke l se senatè, dezyèm senatè. Donk, dikou, dezyèm senatè a, li gen yon manda 4 an. Ok. Ki fini, k ap fini lendi. Non. Wi, yon manda 4 an. Men mentnan, senatè ki vin apre l la, ki se senatè Jean Nel Senatus. Ki vin avan l. Ki vin avan l, ta sipoze gen yon manda 6 an, se la tout konfizyon ye, se nan sètifika a. Donk, sètifika pa gen, pa fikse, ou antre tèl lè, w ap bout tèl lè. Se la tout pwoblèm nan ye. Non, mezanmi, kèlkeswa moun ki gen bagay a fè, moun gen lwaye, fò lwaye a di w ki lè w kòmanse. N ap pran poz la, n ap tounen sou pawòl sa, epi n ap pral di w palè nasyonal la, enben, la reconstruction du palais, e selon sa responsab yo di, enben, bon, l ap avanse. Yè, te gen prezantasyon de 4 finalis, de 4 pwojè ki retni nan dènye kare a. Prezidan an ap dezinye, jiri a, padon, ap chwazi pwojè ki genyen an. E yè, yo te prezante tout, donk deliberasyon an fèt. E le 12 janvye, prezidan ap devwale pwojè yo. Gen 4 pwojè, de achitèk e de enjenyè, men vrèman de gwo kalib ki te debake la a. E nou pral. Menm te nan telefòn ki dwa di, palè a prèske fin konstwi? Non, non. Nan telefòn, nan de palè, konstriksyon. M just kole yo ansanm, fini. Chita kote w avèk Fred Lizer, enjenyè Lizer ki t ap swiv bagay yo. Epi, Roro di ke nou bezwen rekonstriksyon sa a. Roro bezwen palè a tou? Wi, men Roro ale pi lwen nan sa li di nou. Non, non, l ale pi lwen nan sa, li di ke. Ou pa janm konn entansyon nèg isit. Non, non, arete kò la. Men kout pik Roro. Ah, non, mechan, malfektè. Men Roro Pharel di m, Roberson, e palè a se youn, men fòk gon refleksyon, fòk gen des investissements et des investisseurs ki enterese à la renaissance de Port-au-Prince. E li te trè enpresyone pa rapò a kalite travay yo, e sa l te di mwen tou. E gen David Adjaye, achitèk sa a m sot di nou, e gen yon lòt achitèk ankò, achitèk Léon, se yon ayisyen, antouka, li d'origine haïtienne e k ap fè de bagay ekstraòdinè o nivo de New York, selon sa, e Ozetazini, patikilyèman a New York, e kote li baze, daprè sa yo di nou, e gon refleksyon pour que ce ne soit pas le palais uniquement, qu'il y ait une réflexion et des vrais investissements pour la renaissance de Port-au-Prince. E aspè sa, m panse li te trè enpòtan. E Roro Pharel, 10 ans après, e 10 ans après la, nou pral komemore 10 ans après a, regardons Port-au-Prince, e nan fen 2019 la, AFD te fè yon editoryal sou sa, e nou te fè yon espès de polaroid, si w vle, des instantanés de tranches de vie dans différentes rues, de bagay nou te wè de gran ri a, e se yon sitiyasyon ki deplorab. Mentnan, pou m fini avèk segman sa, e nou te mande, ou te mande, men konbyen kòb l ap koute w? Ou konnen ekonomis. Toujou ap mande konbyen kòb. Bon, lè l te mande m sa, m di m pa savwa non, e m al mande enjenyè Belizaire, enjenyè Belizaire di jiri a konnen pri chak pwojè e pri a ap detèminan tou pou yo chwazi l. Mentnan gen youn nan pwojè yo ki di y ap konstwi palè a, e youn nan pwojè yo ki pwopoze konstwi palè a, e li p ap an kontak a sòl la. Kòmsi m ta di w palè a ap gen chòk absòbè, non, l ap gen chòk absòbè. Donk, an kèlke sòt. L ap gen chòk absòbè nan plan pa l la wi, m pa konn si se li menm y ap pran ou pa. Sa vle di lòt la nan kon ka mate? Non, non. Si tranblemanntè a pase, tranblemanntè a, tè a gen dwa fè laloz epi palè a ap kanpe dan bang, kon di moun. Men si m konprann byen, si m konprann byen. Palè ap shake. Non, menm shake li p ap shake. K ap pèmèt ke li kontinye fonksyone e li di teknoloji sa itilize Matinik e pou lopital e dotre enstitisyon kote pa ka gen diskontinuite.